Amis, frères et sœurs, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. D'une façon spéciale, nou salye w trè fò maten an nan non Jezi gen tout pouvwa. Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou privilèj li ban nou. Nou pa kouche sou kabann lopital. Se yon gras espesyal. Nou beni non Seyè a pou sa e nou di l mèsi. Avan ke nou antre nan mesaj pawòl Bondye a, nou pral antre dan lapriyè. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Padone peche n, menm jan n padone frè nou ki fè nou mal. Kache nou, kouvri nou, pandan ke nou pral pale nan non w. Jete gras avèk benediksyon sou nou, konsa nou va pale nan non Jezi gen tout pouvwa. Amèn. Lik chapitre 7, le vèsè 13 jisko vèsè 17. Lè Jezi wè vèv la, kè l fè l mal pou li, li di li, Pa kriye tande. Apre sa, li pwoche, li manyen sèkèy la. Moun ki t ap pote l yo ret kanpe, li di jennonm nan, Se mwen menm k ap pale avè ou, leve! Epi mò a leve chita, e kòmanse pale. Jezi remèt li bay manman li. Tout moun yo te pè, yo t ap fè lwanj Bondye, yo t ap di, Yon gwo pwofèt parèt nan mitan nou. Yo t ap di tou, Bondye vin sove pèp li a. Nouvèl la te gaye nan tout peyi Jide ak nan tout vwazinaj la. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Sijè mesaj mwen pou maten an, Jezi ka fè l pou ou. Jezi ka fè l pou ou. Maten an, li enpòtan pou m di w Jezi ka fè l pou ou paske m pa konn depi kilè w ap soufri. Li enpòtan pou m di w Jezi ka fè l pou ou paske m pa konn depi kilè ou nan yon difikilte enòm. Li enpòtan pou m di w Jezi ka fè l pou ou paske m pa konn depi kilè w ap soufri. Men maten an, li enpòtan pou m di w Jezi ka fè l pou ou. Jezi ale nan yon lavil yo rele Nayen. Disip li yo t ap fè wout avè l ansanm ak yon gwo foul moun. Li rive bò pòtay lavil la, lè sa yo t ap pote yon mò al antere. Se te sèl pitit gason yon madanm vèv, te gen anpil moun avèk la avèk li. Lè Jezi wè vèv la, kè l fè l mal pou li, li di li, Pa kriye tande. Maten an, sa ka rive w panse Jezi pa wè dosye w la, oubyen Jezi pa konn dosye w la, li konnen l. Men yon sèl bagay, tann lè pa w la, tann jou pa w la, tann moman pa w la, tann mwa pa w la, tann ane pa w la, paske Jezi pa bliye w. Maten an, Jezi pa bliye w frè m. Maten an, Jezi pa bliye w sè mwen. Yon sèl bagay, rete fidèl. Ebyen, Jezi pwoche, li manyen sèkèy la. Moun ki t ap pote l yo ret kanpe, li di, Jennonm nan, se mwen menm k ap pale avè ou, leve. Epi mò a leve chita, li kòmanse pale. Jezi remèt li bay manman li. Gen defi k twòp pou ou maten an. Gen de bagay ki kanpe devan w, ou pa ka fè anyen pou li. Sèl Jezi. Gen de dosye ki relve la konpetans de Dye. Men maten an, m ap konseye w, Jezi ka fè tout bagay. Jezi ka fè l pou ou, frè m. An depi de tout difikilte, an depi de tout tèt chaje, an depi de tout pwoblèm ki kanpe sou wout ou, Jezi ka fè l pou ou. Si w kwè Jezi ka fè l pou ou, rete fidèl. Que le Seigneur vous bénisse maten an. Gwo Bondye, ou menm ki plase anwo nèt nan syèl la, nan non Pitit ou Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi. Se pou non w beni sou tè a, menm jan ke l beni nan syèl la. Fè nou gras, afin ke nou va pase yon bòn joune dan le Seyè. O non de Jezi. Amèn.